Lè m te piti, bebe, m te fèk fèt, manman m te mennen m legliz la, epi m te batize, e lè m te piti. Men, apre sa, nou te kite legliz la pou m t al lekòl, paske manman m di m konsa, nan lekòl m t ale a, Juvénat Collège Sacré-Cœur, si w liv Kafou, si w sot Kafou, ou konn ki kolèj m ap pale a, ou konn ki lekòl m ap pale a, li prè, li tou prè Mèt Gi, lekòl sa. Men m t ale Juvénat Collège Sacré-Cœur. Lekòl sa se yon lekòl katolik li ye, si w konnen. E manman m di konsa m te dwe batize nan katolik pou m te ka al nan lekòl la nan tan lontan. Pou 11 an, m pa t janm tande pale de legliz mòmon, m te toujou katolik, m te konn al legliz chak dimanch nan lekòl, nan legliz lekòl mwen. E m pa t janm tande de legliz mòmon, manman m pa t janm pale m de li, matant mwen pa t janm pale m de li. Men yon jou konsa, lè m te lakay mwen, matant mwen debake sou mwen avèk de gason ki mete chemiz blan avèk kòl, epi yo te kenbe yon liv avèk yon ti pankat ki gen non yo sou li. Epi matant mwen entwodui m, matant mwen di konsa, de gason sa yo se misyonè yo ye, li te konn ap soti, lè l te jèn, li te konn soti avèk moun, avèk misyonè lè l te piti. Epi l mande misyonè pou yo ansenye m leson an. M sonje premye leson yo te pale a, yo te pale de, m panse se plan du salut yo te pale. M pa t janm tande pale de sa. M pa t janm gen espwa ke m ap retounen kay Bondye. Men katolik, nou te toujou pale de sa, men jan misyonè yo te pale m de plan du salut a, se yon bagay ki te pi reyèl, fò ta di yon bagay ki pral rive vrèman vre. M te toujou kontan pou yo vini, retounen, pou yo pale m de, m te toujou, m pa t kab tann pou yo retounen pou yo pale m de lòt bagay. E yon jou konsa, yo mande m èske m prè pou m batize, m di wi. Frè m yo gade m, yo di konsa, oh, vrèman? M di wi, m te vle batize. E pa t gen moun, manman m pa di m fòk mwen batize, m te jis pran desizyon m pou kont mwen. Men kounye a la, m manm legliz la, e pa pou m di w tout bagay vin fasil, tout bagay nan plas, tout bagay ap mache byen tankou sou woulèt, men non. Men depi lè m manm legliz la, m pa strese ankò, m konnen ki moun mwen ye, m konn poukisa m la, e m konnen ke si m viv yon vi ki prezantab devan Bondye, m konn kote m prale, e kote m prale sa, se nan wayòm syèl la. Legliz sa ban m espwa, levanjil legliz sa ban m espwa. M konnen se bon levanjil la ki sou latè a pou nou. E m konnen ke si nou tande levanjil sa, e si nou aplike levanjil sa nan lavi nou, tout bagay ap mache.